Dimitri. Ki Dimitri? Dimitri Vorbe. M pa pale avè l depi lè ke l gen pwoblèm nan. Ok, poukisa? Paske l te akize w kòm moun ki te alabaz, paske n ap raple nou te gen yon tweet ke l te fè, li te akize Michel Martelly ki dèyè tout konplo sa yo. Se nòmal. M pa rele l konplo, men se premye moun ki rele Dimitri. Dimitri zanmi m. M rele Dimitri pandan m prezidan. M rele madan Preval, Preval se moun mwen. M rele madan Preval. M rele Jean Marc Appolon ki se asosye m. M rele Daniel Rouzier ki se premye moun ke m te chwazi kòm premye minis. M rele Joël Bonnefil ke m konnen ki te nan kouran m kwè Tigwav e nan Sid. Tout te nan kouran. M rele yo, m di jan kouran ye la l pa bon. Donk wi se mwen menm ki fè tou sa rive. M di yo m byen avè nou men sa n ap fè peyi a pa bon. Donk si Dimitri Vorbe di se Michel Martelly ki fè sa rive, wi se Michel Martelly ki fè sa rive. E si jodi a prezidan Jovenel ap aji, se paske lè m fin di nèg yo sa, m di yo kòm m byen a nou tout, nou pa ka fè Ayiti sa k ap fèt la a, m ban nou yon mwa pou nou vini avèk yon lòt bagay pou Ayiti, men sa a m pa vle l. Epi yo di m oke. M kite minis mwen avèk tout ekip zanmi m ap travay sou ka a. Mwa pase m mande kote bagay yo. Yo di m bon anyen poko fèt, nou poko jwenn antant bagay sa yo. M di sa k ap fèt la pa bon pou Ayiti, mwen vle yon solisyon, m ap ban nou ti tan ankò. Men pandan tan ap pase a, fò m di w ke nou an septanm 2015 kounye a, pandan septanm 2015 la, anyen pa vin fèt, yo pa janm prezante m yon nouvèl fòmil pou kouran an, epi lari ap chofe. Lari ap chofe, nan fen manda, lari ap chofe, eleksyon pa ka fèt, lari ap chofe. Donk mwen menm m prèske vin pa sou afè kouran ankò. Dakò. Paske m. Paske w ap jere yon kriz. Ah, m ap jere kriz. Men lè m reyalize anvan m ale, ke yo fè m pèdi tan, sa pa jere. M pran 3 dekrè. Dekrè ki pou pèmèt ke sa k ap fèt la jodi a fèt. Ki revize lè kontra enèjetik. Non, pa sèlman revize. Jodi a, l'EDH, li pa menm yon pwodisè ankò. Li se yon regilatè, epi nenpòt kiyès, se menm jan ak Konatel. EDH vin tankou Konatel, epi nenpòt kiyès ka vini tankou Digicel, tankou Natcom, vin pran kontra pou bay kouran. Donk monopòl la, pratikman, tonbe. Anfen, 3 dekrè, paske m te gen moun ki t ap fè m dè rekòmandasyon tou. Epi jodi a, se avèk dekrè sa yo ke prezidan ap travay pou l fè sa l ap fè la. Donk, si Dimitri, men mwen m pa fache a Dimitri pou sa non. Dimitri petèt fache avè m, li pa janm pale avè m ankò. Mwen menm m pa fache a moun. M just fè sa m gen pou m fè. Lè m rive Sitadèl, lè m wè Ayisyen sa akolad m bay, m bay love. Lè m rive Sitadèl, m wè pyebwa ap pouse sou tèt Sitadèl la. M di kijan pyebwa fè ap pouse? Epi nèg yo vin sou mwen, prezidan se ou n t ap tann. Paske yo konnen se yon rilaks mwen. Al gade sou entènèt, videyo a la. Wi, wi, on a vu. M pran pozisyon m. Enben se menm jan, Dimitri se zanmi m, Madan Preval se zanmi m, Jean Marc Appolon zanmi m, Daniel Rouzier zanmi m, nou te lekòl ansanm, pa t nan menm klas, se te yon klas anplis mwen. E Ti Bonnefil m konnen l, m te konn papa l. Men lesansyèl sè ke sa k t ap fèt la pa t bon. M te di ke fò nou rewè l, fò nou rewè kontra yo, fò nou rewè modèl kouran k ap bay la, modèl pwodiksyon an. Men se pa t yon lagè l te ye. Se pa t yon lagè l te ye. Se te yon bagay pou mye fè. Paske menm lè w ap pale de devlopman, si w pa gen yon kouran a bon mache, si w fè manba, ou p ap ka vann manba w la non. Paske w ap fè yon manba a yon kouran k koute w 50 dola. Sendomeng fè yon manba a yon kouran k koute l 30 dola. Ki manba k ap vann an premye? Pa Sendomeng non. Donk an tèm de konpetisyon, konpetitivite, pwodui ayisyen a pwodui Sendomeng, e pri kouran tiye w, ann pran kalite kouran. Kalite kouran an, sa a chè, se fyoul, ou gen kouran wind, ou gen van, ou gen solè, ou gen baraj. So, il fallait changer, il fallait changer. Donk m rele tout moun m di yo fò n chanje. Men petèt ke yo eseye woule m. Nan eseye woule m nan, petèt yo vin tonbe sou yon Jovenel li menm ki vin pi, Yo di li menm yo p ap woule l, epi l pase, ah, donk kounye a. E se la Dimitri menm di ke chwa Jovenel la l soti nan kesyon sa a pou te kapab regle tout pwoblèm sa a avèk yo. Non, pa gon kont, pa janm gon kont pèsonèl. Pa janm gon kont pèsonèl. Si te gon kont pèsonèl, m t ap gentan rayi Dimitri paske l rich. Paske Dimitri, lè l pa t gen kòb, li te konn vin vann mwen machin. Dimitri te konn vin vann mwen machin. Li te vin vann mwen pikòp paske afè m te bon ke Dimitri. Donk, lè Dimitri vin rich, m pa rayi Dimitri. Si m te rayi Dimitri pandan m te prezidan, m te gen dwa. Non, non, non. Pa gen bagay konsa. M mete, dayè, Jean Marc Appolon kenbe bòn relasyon avè m jiskaprezan. Èske Dimitri Vorbe pa t ap toujou nan menm sitiyasyon sa a, si pa egzanp, se Michel Martelly ki te opouvwa epi nan epòk te gen kriz la, pa t gen kriz la nan epòk sa a, paske èske ou pa t ap pase alaksyon lè sa a? Bon, n'importe quoi pou Ayiti. N'importe quoi pou Ayiti. Petèt ke m pa t ap fè l pèsonèl a nèg yo, men kesyon de koupe kontra yo pou fasilite Ayisyen pou yo jwenn yon lòt modèl kouran, yon kouran ki pi stab. Men, bon, mwen menm isi a la, ou konn konbyen fwa kouran sot aparèy mwen? M pa ka di se kouran Dimitri a, non. Se petèt rezo a. Men lesansyèl se ke nou oblije rewè tout sistèm nan, fò nou rewè l. E m panse sèl erè nèg yo fè, se ke lè m te mete yo otou de la tab, m te di yo gen pwoblèm, pito yo te di prezidan, nou tout la, nou se sektè a, sektè a nan men nou, nou pral fè l yon lòt jan. Kisa w vle? M t ap di men sa m vle, m vle yon bagay meyè mache, m vle yon lòt kalite kouran, epi yo t ap annik fè l, epi, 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 poze nèg yo e moun mwen. Men yo prefere jwe petèt a tire lakòd pou wè Martelly pral tonbe, manda m pral fini. M te rete kwa, 5 mwa. Epi yo eseye jwe pou wè si yo ka kenbe l. Malgre tou m pa fache avè yo non, eksepte ke Ayiti viktim. Men m toujou di sa, m di ke youn nan pi bèl eksperyans m fè pandan m prezidan, m pa rankontre anpil moun ki renmen Ayiti. E se yon bèl eksperyans paske tout moun ap chante Ayiti, tout moun ap fè, bon, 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 m pale de Ayisyen nan lari a la. Nèg ki bezwen minis jodi a daprè ou, se yon plan l gen pou sove Ayiti? Se enterè pa l l ap defann, an kèlke sòt, se sa. M p ap pale pèsonn mal non, m p ap pale moun ki bezwen minis mal non. M ap di w, èske jodi a ou panse Ayisyen se yon rèv yo gen pou Ayiti oubyen de moun lè yo Dayè, dayè Leta est le plus grand pourvoyeur d'emploi. Tout moun bezwen yon djòb nan Leta, se pou yo ka travay, se pa pou Ayiti vin pi bon. Tout moun bezwen yon djòb nan Leta pou yo ka gen yon machin, tout moun bezwen yon djòb nan Leta pou yo gen gaz. Tout moun bezwen yon kòb, yon djòb nan Leta pou yo ka gen sibvansyon. Tout moun bezwen yon djòb nan Leta pou yo ka met pitit yo. Bon gade sa diplomasi a vini. Bon gade yon diplomasi. Ou pa ka met yon moun ki konpetan, ou pa ka met yon moun k ap travay, paske konstitisyon an fè ke palemantè a, se li ki pi fò, palmantè a, si lè l mande w mete 2 pitit li, madanm ni, 3 menaj li nan bagay la, ou pa mete l, e bidjè a ka pa vote. Non, bidjè a ka pa vote, peyi bloke, donk ou prèske oblije mete l pou li. Epi sa k rive diplomasi a? Gen moun ki pa al travay ditou k ap touche. Paske si ou pa ka revoke yo, yo pi fò ke konsil la, yo pi fò ke anbasadè a. On est plein de ça. Wa sezi wè si w revoke youn nan moun sa yo epi yo nan radyo, y al nan scoop yo di Jean Martelly pa bon. Ebyen yo k vòlè wi. Se yo kap ki pa travay pou Ayiti. Donk, se ce genre de problème. E m pa di sa pou m atake pèsonn. Bon, m pral ba w egzanp. M pral montre w sa k ayisyen an. Yon bagay pèsonèl m pral rakonte w. Gon vedèt entènasyonal ayisyen. E pa Wyclef. M kontakte l pou n fè yon mizik ansanm. Li di m pa gen pwoblèm. Rele m. M rele misye. Papa l reponn. E m byen bezwen w wi Martelly, e m bezwen w fè m jwenn yon kontra kouran pou Ayiti. M di misye monchè, m pa prezidan, m pa ka fè sa pou ou, prezidan k la a, m pa mande l bagay konsa, e menm lè m te prezidan bagay pa konsa yo fèt. Donk m pa kapab ba w kontra kouran. M di misye pase m pitit gason w lan, paske se li m ap rele pou ap fè mizik la. Yo di m, lè w regle afè kouran, l a fè mizik la avè w. Ah bon? Yon nèg k ap fè plen kòb. Plen kòb. Yon nèg k ap pale Ayiti mal, siman. Paske tout moun deyò ap pale Ayiti mal. Di Ayiti pa bon. Epi pou nèg la fè yon mizik avè w, fòk ou ba l yon kontra kouran. A ou konn tanperaman m, pa vre? M pa benyen di w ki anba la. M pa benyen di w rès la. Ou gaye sou misye. M pa benyen di w rès la. Prezidan, ou konnen. Donk se pou montre w ke, tann mwen, donk se pou montre w ke souvan, nan tèt nou, pwoblèm Ayiti a, li rezime a prezidan oubyen a minis oubyen a bagay. Gad jis ki bò m mennen w. Mennen w nan yon vedèt entènasyonal ki gen kòb. K ap fè gwo lajan, k pa bezwen kòb sa yo. Ki pa wè Ayiti a. Men, pa gen moun ki wè Ayiti vrèman. Donk, Ayiti, eskize m. Eskize m. Ou bay lajan, ou fè yon wout jodi a, yo boule kawotchou sou li nèt demen. Men wout la, wout la kraze. Wout la kraze. Malere gen machin li nan lari a ke n ap kraze. Nou tire nan tèt nou. Peyi, eskize m, peyi klòk la. Bon, se si nou vle fè yon revolisyon, nou fè revolisyon an. Men fè yon revolisyon k ap mennen yon kote. Men nou sot fè yon peyi lòk la. Kote l mennen nou? Eskize m, mesye. Tout moun dekapitalize. Ti machann, gran nèg la ka te gen yon kòb sere, li gran nèg toujou, men biznis li pran kou. Ou rayi gran nèg la, sè w la travay kay gran nèg la. Dèfwa gran nèg la peye lekòl pou pitit ou. Se pa konsa pou l ta fèt. Pito yo ba w yon travay kote ke w ka. Sa w ap resevwa l ka regle tout yon seri de bagay. Vwala. Men nan sa nou sot fèt la, l pa regle anyen ditou. Se tout moun ki pèdi epi pèsonn pa avanse. Se tankou mwen m toujou di sa, m pa gen pwoblèm goumen yon nèg. M pa gen pwoblèm goumen avè w. Men fòk mwen konnen kote goumen ap mennen m. M pa ka goumen avè w pou goumen. E w pa ka al antre nan yon batay pou di w ap defann pèp epi aprè, donk pèp la wè w pa t ap defann li vre epi gon retou ki kont ou kounya. M pa ka yon paleman m fè konbyen tan m pa vle bon yon lwa elektoral ale, m pa vle epi apre sa m vle pou m rete, m vle pou kòmsi fò m te rete, fò manda m kontinye. Depi lè w pa fè eleksyon an, menm si manda pa fin kounye a, manda ap fin demen, menm si pa fin demen, ap fin apre demen. Paske nòmalman se eleksyon ki pou fèt, ki pou renouvle pèsonèl politik la. Pandan w ouvè parantèz palman an, èske nou ta kapab di Ayiti se chans li pa genyen pou l stab nan kad sa n ta kapab rele yon politik parlemantè? Paske m ap raple m an 2015, manda depite yo ap fini, epi te genyen de kontak entènasyonal, nou te wè Pamela White, ansyen anbasadè Lèzetazini, paske te gen yon kesyon de pwolongasyon manda dè zeli. Men jiska la dènyè minit, pa t gen ankenn negosyasyon ki te fèt paske senatè yo pa t reponn prezan. Se te jisteman pou bòykote depite yo. Yo pa t rive gen chans pwolonje manda yo. Epi ankò, nou wè nan fen manda, senkantyèm nan, mesye yo pati, pa gen eleksyon, pa gen sena pa renouvle, e se sa ki petèt a la baz de youn nan kriz nan peyi a la. Se sa k fè m di w lè w ap goumen fò w konn ki goumen w ap fè. Nèg yo pa janm vle voye lwa elektoral la. Lè manda yo ap fini, mwen menm, m di nèg yo, bon m yon lwa elektoral jodi a la. Bon, m ap ralonje manda nou, menm lè m pa gen dwa sa. M pral di ke un élu remplace un élu. Le fait que m gen yon lwa elektoral pou evite le vide institutionnel, mwen pral fè des élections, epi, epi, epi n ap rete o pouvwa, epi lè lòt moun yo vini, y a ranplase nou. Nèg yo pa konn lwa. Dat la rive, tout nèg pèdi djòb yo, tout moun fou. Bon, poukisa w te fè goumen sa? Kote w ta prale? Okenn kote. Bon, poukisa Ayiti pa janm ka gen yon konsèy elektoral pèmanan ki pou pa depann de okenn pouvwa k monte pou l toujou fokis eleksyon? Yo konnen yo mete l nan bidjè, sa vle di ke prezidan pa ka bloke eleksyon, prezidan pa, tout nèg, tout nèg ap di Martelly pa vle fè eleksyon. Jovenel pa vle fè eleksyon. Ann fè yon konsèy elektoral pèmanan. Lè sa a, li egziste, li gen yon bidjè anyèl, yo konnen se chak konbyen tan eleksyon, donk kòb la parèt nan bidjè, epi konsèy la, se pou nèg ka manipile ki fè sa fèt. Donk, m p ap akize grenn nèg, m p ap akize depite, m p ap akize palmantè dayè. Palmantè a pa gen pouvwa sa a. Se konstitisyon an ki bay palmantè a pouvwa sa a. Kounye an, kijan fè konstitisyon bay palmantè a pouvwa sa a? Quand Haïti, les Haïtiens ont voulu éviter une dictature présidentielle, yo atribye pi fò pouvwa a palman an. Donk, aujourd'hui, se pa prezidan ki gen pouvwa a, se plito le parlement qui a le pouvoir. Epi kisa l fè avè l? Prezidan Jovenel pale de sa anpil sou kesyon yon nouvèl konstitisyon, men gen anpil moun nan opozisyon an ki di ke bay prezidan chans pou li travay sou yon nouvo konstitisyon, se pèmèt ke li rete sou tèren an pandan yon bon nonb dane. Yon nouvo konstitisyon, kisa sa di w kòm ansyen prezidan? Men, se menm jan avèk talè ap di moun di sesi, moun di sela, ke l Petro Caribe, ke l nenpòt kisa. An vèti de kisa ou refè yon konstitisyon pou w di konstitisyon an poko refèt, epi w di ke prezidan ap ka rete yon pakèt tan? An fonksyon de kisa w di sa? Yon konstitisyon pral refèt, anvan l refèt, fò n antann nou, paske prezidan an pou kont pa l pa gen dwa refè yon konstitisyon. Donk nou pral antann nou sou kòman l ap refèt, ki lè l ap refèt e ki kondisyon, kisa k ap anndan l. Donk sa pa yon agiman, se un mensonge, c'est un argument qui ne tient pas, à mon avis, ça ne tient pas. Et puis c'est tout. Ça ne tient pas. Èske, daprè ou menm, Mesye le Prezidan, peyi an sou ejid konstitisyonèl n ap fonksyone an, ou estime pa ta sipoze gen anpil amandman ki pou fèt sou li? Bon, amandman ou pa, nouvèl konstitisyon ou amandman, gen de pwen enpòtan ki anpeche peyi a avanse, se pwen sa yo ki pou touche. Se sèten ke menm si w ap fè yon nouvèl konstitisyon, si konstitisyon sa a gen, yon egzanp wi, 600 atik, ou pa ka di m se tout 600 ki pral chanje. Ou pa ka di m tout 600 pral chanje. Ou ka chanje 100, ou ka chanje 30, ou ka chanje 22, donk ou ka rele l nouvèl, ou amande jan w vle a, men lesansyèl se ke fò w rann li fonksyon, fò w rann konstitisyon yon jan ke peyi a vin ka fonksyone. N ap tounen sou kesyon konstitisyon an, si n gen chans, men pou nou, anfèt, dènye sijè, pèmèt mwen, kesyon sekirite. Sou prezidans ou, n ta kapab di se kèlke komin oubyen kèlke zòn dan la rejyon metwopolitèn de Port-au-Prince ki te gen bandi ame. Jounen jodi a, n ta kapab di, e sa tèlman boujonnen o pwen ke ou jwenn de bandi ame se prèske pa mèt kare. E nou vin viv yon sitiyasyon kote ke banditism lan li tèlman rive, kidnapin nan li remonte. Kisa sa di w kòm ansyen prezidan, yon moun ki te batay anpil sou kesyon sa? Bon, premyèman, e fò n mete bon moun yo bon kote. M panse ke gen yon jèn gason ki te konn ap travay di tan ke m te la. Misye se pasyon li, se jere kesyon sekirite a. E m panse ke depi misye pa la, ou konn Ayiti se yon peyi ki yon moun ka fè ladiferans selon ke, alò, selon kapasite l nan jesyon bagay sekirite, kriminalite, yon moun ka vini l chèf de lapolis, bagay la diferan. Ou wè sa m vle di w la menm? Se pa tankou ou prezidan, ou pa gen okenn pouvwa. Ou wè? E, men se sitou lefèt ke sa k ap rive la, se pa yon bagay ki rive pa aza. Se pa yon ensekirite ki rete epi li monte. Se pa sa. Se pa yon kidnaping ki rete epi l parèt. Se pa sa. Depi anvan prezidan monte o pouvwa, depi nan eleksyon Martelly fè a, y ap eseye jete prezidan. E yo pase pa ensekirite a. Yo pase pa tout bagay. Premye kriz ki te genyen, se yon bidjè ke prezidan te voye premye ane li. E m sonje atis mwen an, Don Kato, te chire bidjè a. Eskize m. M ap di w sa klè. M te prezidan. Pou moun konprann yon bidjè, fòk ou se yon espesyalis. M p ap di Don Kato pa t konprann bidjè a. Men se pa pwoblèm bidjè a Don Kato te gen. Ou tande sa m di w la? Pou moun konprann yon bidjè, fò w se yon espesyalis. Li fasil pou al nan yon liy pou wè Palè Nasyonal yon milya dola. E pa sa k bidjè a. Se pa liy la. Se konprann bidjè a. Donk se pa pwoblèm bidjè ki te gen. M pral ba w yon egzanp de kriz. Martelly gen paspò ameriken, ki manti. Donk, nou fè yon pakèt tan ap jere dènye rizib konsa. Yon pakèt tan. Epi anfennkont se pa janm vre rezon sa. Se toujou nou kache, nou kache dèyè de bagay. Ok, donk ensekirite a, se youn ladan yo. Ou panse se Brezil ki pèdi match la epi, ah mwen si gon erè prezidan fè m di l li nan zye l, nan figi l, m panse ke prezidan te pèdi yon pous de popilarite lè pa egzanp kay bò lakay li yo te kraze. Kay malere, m te di prezidan sa pa fè sans. Yon prezidan ou bay moun kay. Ou pa kraze kay moun. Dezyèm petèt desizyon ki petèt pa t yon desizyon popilè, te mete 85 goud sou gaz la, se si. Pa gen pwoblèm. Tout sa ka de desizyon ki fè ke spontaneman yon pèp ka pran lari. Men pou yon pèp te gentan gen tout zam sa, nèg yo gentan ap soude pon, nèg yo ap soude bagay Dèlma, nèg yo te gen zam, nèg yo te gen bagay, moun ap pase fè sa, tout peyi a yon sèl kou te gentan soude a, y avait un plan. Y avait un plan derrière tout ça. E kisa k ban nou dwa panse konsa, sè ke depi anvan prezidan an monte, y ap ba l presyon pou l pa monte, prezidan fin prezidan, lè pou l ale, lachanm, yo t ap fè yon jan pou pa gen kowòm. Donk se yon prezidan k ap pran frap depi lè prezidan an ap monte. Donk, jodi a ensekirite an, zam sa yo, ou panse zam sa yo te nan peyi a lè m te prezidan? Zam nèf nèg yo gen la. Bon katouch nèg yo ap kòmande la epi y ap bay wi. Bandi sa yo, ou panse se bandi yo te vle ye? Ou panse se rèv yo pou yo te bandi oubyen yo t ap chèche yon jan pou yo lidè nan zòn pa yo, pou yo ka fè ti travay? Paske m te prezidan, m konprann konsèp nèg yo byen. Jodi a jan bagay la ye la, pou nèg yo, petèt se pa krim y ap fè, nèg yo panse ke fò yo degaje yo pou yo viv. Bon, kounye an, il revient à l'État haïtien, ou konprann, l'administration pou pran les bonnes décisions. Premyèman, gen moun m konnen ki ka fè travay la, ki p ap travay. Sa vle di, premyèman, fò yo fè apèl a moun sa yo, paske m fè eksperyans lan, paske si gen youn nan dosye ke m te jere byen pandan m te la, se te la question de la sécurité. E dezyèmman, se pou antre, se pou antre nan geto yo pou ede moun yo. Fò w vize zòn sa yo kote gen banditis lan pou akonpaye moun yo. Paske moun yo, menm lè yo bandi yo tou, yo konnen nenpòt ki lè yo ka mouri. Se pa rèv sa yo genyen. Se machin sa yo itilize. Men e pa rèv yo. Rèv yo petèt yo ta renmen yon tèt bèf tou nenpòt kisa. Yo ka bay yon tèt bèf la. Fè yon pwojè sosyal. M te konn pran ti mesye nan lari yo ki te konn ap boule kawotchou sou Aristide. Epi m fè yo woule kawotchou pandan m prezidan. M fè yon pwojè sosyal kote ke nèg yo al prete kòb labank, yo aprann yo kondwi, yo ba yo, yo aprann yo kondwi, yo ba yo lisans, yo mennen yo labank al prete kòb, epi kounye an chak mwa n ap sipèvize yo pou yo al peye labank lan a yon to preferansyèl. Epi gen yon sibvansyon tou. Donk, sètènman gen de mezi pou pran. Epi bon, m pa konnen menn, m pa konnen non. Kòmsi pou tout moun mete ti bòn volonte yo tou. Paske Ayiti a tèlman frajil, yon senp chèf nan pnh la ka chavire pnh la. On a vu ça avant hier. Gade Yanick. Ou konprann? M pa bay opinyon m sou afè de sendika ou pa sendika non, paske eskize m, m te gentan pa dakò a sendika epi m dakò a revandikasyon yo, paske jan moun ap viv la, yon polisye, ou annik mete rad ou sou ou yo ka fiziye w, fòk ou gon asirans. Fòk yo pran an kont madanm ke w ap kite dèyè a. Fòk yo pran an kont timoun yo ke w ap kite dèyè a. Fòk yo pran an kont ke ou mouri nan legzèsis de fonksyon pandan w ap sèvi peyi a. Fòk gen de bagay ki vini. Fòk yo pran an kont ke ou pa ka touche 25 mil goud ankò, 30 mil goud ankò nan tan sa a. 30 mil goud pa fè anyen. Yo voye w al fè kidnaping, yo voye w al tiye moun, yo voye w al vòlè, yo voye w fè koripsyon. N ap pale de Petro Caribe, men yon nèg p ap bay yon moun kontravansyon nan lari ankò non. Se koripsyon wi. Kiyès ki fè l? Moun k ap rele aba koripsyon yo k ap fè l wi. Ni nèg ki bay 20 dola a, ni nèg ki pran 20 dola, tout nan koripsyon wi. Donk, c'est quoi la corruption en Haïti aujourd'hui? Se yon mòd de survie, tout moun sèvi avè l paske la justice est faible et y a pas d'éthique, pa gen moun, yo pa gen moun, les valeurs ne sont plus respectées paske se valè ki mennen tout bagay menn. Pou ou, lantrèd, se yon bagay, se chwa pa w pou ede yon moun ou pa ede yon moun. Se yon bagay ke yo sigjere pou fè. Paske li ranfòse yon sosyete. Li ba w sekirite kote w abite a. Ou wè? M di w antrèd wi, li ba w sekirite kote w abite a. Lè w konn ede pitit moun yo bò kote lakay ou a, le jou gen yon pwoblèm, y ap vin. Donk menm antrèd la, ki se yon bagay de kè petèt, li ka sekirize w nan yon moman difisil. Donk se sitou la façon de faire, la façon de vivre, les notions pou n respekte, wè, de patriotisme, de civisme, fòk ou pa renmen peyi w. Ayisyen an pa p ret nan liy an Ayiti, li pa p ret nan limyè wouj an Ayiti. Lè annik monte avyon an, li rive nan imigrasyon Ozetazini, li kanpe rèd wi paske li konnen y ap mare l. Kounye a ou pral di m leta, se leta ki pou ta fè, ki ta enpoze w, men si se leta ki pou enpoze w, se yon diktati. Leta è fèb, pa gen pwoblèm, mete lòd la nan ou menm. Donk on peut aider, on peut aider leta. Paske de tout fason kiyès ki nan leta? E moun ki nan leta. Leta pa yon manchèt, li pa yon zam. Se nou ankò. Ou chanje Ève, ou mete Ronald. Jan peyi a ye la, e menm kout bwa wi. On panse ou ka chanje yon bagay? Donk il faut un projet de société, un mouvement national, wè, yon bonne volonté partagée, wè. Chita, mete n dakò ke jodi a fò n fè bagay la yon lòt jan. E menm la ankò, eskize m, tout peyi gen koripsyon. Menm la ankò ap toujou gen koripsyon an Ayiti. Men dans la mesure où ke w ka kontwole l, pa egzanp lafwontyè, koripsyon, w ap pèdi 300 milyon. Si w ka fè yon jan w pran 150 sou li sèlman. 150 sou 10 an, se 1,5 milya de dola wi. 1,5 milya de dola wi. C'est beaucoup quand même pou Ayiti. C'est beaucoup, se kòb, se kòb Petro Caribe, se kòb Petro Caribe wi ki depanse vreman nan antre nan Petro-Caribe. Se apeprè 1,6 ke l ye. Ok, donk sou 10 an, poukisa w ap pale de Petro-Caribe epi w kite sa ap gaspiye? Alò sa pa konte? 300 milyon dola k ap gaspiye sou fwontyè a la, l pa konte? Mesye le Prezidan, mèsi anpil, nou te kontan fè ti pale sa avèk ou. On plezi, monchè. Se on plezi. M ap toujou la. Epi nou, m pa konn kè se ou ki t ap pale de 7 fevriye m fè yon mesaj a la nasyon. Se plito, m te fè youn le 12 janvye tou. Ce sont plutôt des réflexions. Des réflexions d'un citoyen concerné, m ka di angaje tou, konsène, angaje. Ok, li pa yon mesaj a la nasyon, li se yon refleksyon. Ou wè kote ke m pwopoze tout moun si n fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. E m tou pwofite di w bòn fèt. Yes man, mañana está mi cumpleaños, demen se fèt mwen, m pral fèt. Epi sa k pa kontan anbake. Aquí el Michele Matala. Kenbe djanm. M ap remèsye Scoop, hein, m panse nou pase yon bon ti moman e la jodi a. M remèsye tout staff Scoop la, it was nice, fine, byen relax. M remèsye tout staff mwen, biwo m, bagay k ap jere bagay yo. Chokarella ki vin fè djòlè l ap veye, ap gade bagay yo.